la, sis? Kote w ye la? M pral rive lakay la la. Ou pa fè anyen lakay la? M ap vini, m ap vini nan yon ti tan la, donk m pa konnen. Paske vant la pa bon la, se sa. Ah, ok, dakò chè, m ap vini. Yes. Yo, e rap sa ye, e rap sa ye. Ou tande. Ou konn ou menm se sa w tande. Mwen tande tout bagay, tout bagay, bon televizyon, valè moun ki konte sou tele a la. Bon, se, men se fanatik rap ou ye. Non, pou sa, jodi a, travay la pa twò enterese m la, non. Pa twò enterese m, monchè. Ou toujou gen pwoblèm sa? Yo, e pa yon pwoblèm li ye, ok? E pa yon pwoblèm li ye. Sof ke travay la pa enterese m jodi a, yon bagay m pral regle, bagay enpòtan. M di w bagay enpòtan, bagay enpòtan. M konnen w pral di m ou pa mal a fè kont sou manman w, fè konnen manman w malad. Non monchè, non monchè, pa sa. Sa k pase? Gad sa ye. Pa di m non, pa di m non. Sa k gen? Men èske w konn afè moun, ah, monchè, poukisa w te vini? Poukisa w te vini? M gon randevou jodi a la, m fanm, m gon fanm. A kiyès? Pa di m se ti fanm e. Ah, ou pa vle menm ap devine zanmi m. M gon randevou jodi a la, yon lòt bagay. Yow, si se ti fanm sa pral mouri sou kote non pa. Non monchè, non monchè, pa fè sa. Bon, pa, epi m pral di w, kòman moun pa fè moun? Epi se pa moun w ap pale a, e pa, e ti fi a, e pa, li prèske fini. Non, se pa moun sa, e pa moun sa. Ah, e lòt bagay serye. Si m jwenn di w la, but. Al randevou. Patwon ap vini jodi an samdi. Non ah. On weekend li ye kouzen. Banm pale avèw. Men weekend. On weekend li ye. Wap asire pou mwen pandan m fon absans la. Epi nou pa lwen fin travay la. Map di sèlman map dil bon. Ou pa gen pou dil anyen. Wap met wap jere sa bon. Ebyen antouka m konnen sèlman parèt wap parèt depi w wè lap vini ap mache ti fanm nan gon fason lap mache ti pye l kòde epi sa w tande a ou gentan di bon m rive. E alò? Ou rive kote w ta prale a. E alò? E alò? Lesansyèl, lesansyèl fò gen bagay nan men w, fò gen moun nan men w. Fò gen moun nan men w, fò gen moun nan men w. Men pandansetan pa fè fyè pale nan baz ou. E tèl e tèl pa sou anyen. Non pa konsa. E tout bagay, jere tout bagay. M pa nan bagay pale nan baz. Bagay sa pa nan tanperaman m. Yo, ou konn al Leyogàn? Yeah, m konn al Leyogàn wi papa. Gen yon ti fanm la wi men. Fanm Leyogàn papa, e fanm ki renmen rara papa. Mwen bon kote papa, m renmen griyo men, yo bay bon griyo chwal la. Non, gen bon chwal vre Leyogàn wi papa. E kote fanm yo renmen rara, depi rara rive zanmi m, yo pa gen nèg. Monchè mwen fanm Leyogàn m mande yo padon papa. Gen yon ti fanm Leyogàn patnè yo, fanm sa men, m te damou amò, amò, amò men. Manzè menn, m pap ba w manti, manzè ki, kòman m ka di sa menn, manzè gon yon seri de eksperyans se manzè ki vin fè m fè yo menn. Tankou, pou jan m te damou manzè menn, se tankou se te premye renmen m menn, jan nou te vin ye menn. Yo, nou la, nou la, n ap bouje, n ap bouje, m konn fè manzè antre Gonayiv pou n ap byen vibe, byen pase patnè, m te damou, manzè te damou tou. Men, jan w ap pale a genlè w pran mato. Pa mato, e pa mato ankò non, m pran mas. Yo! Danje pou Brezil. Yo, m pa ba w manti menn, yo. Sa w konnen manzè vin fè m? M tèlman damou wè manzè, tout sa m bezwen l ban mwen yo, tout bagay nèt. Yo, m konn al Leyogàn patnè kòb mwen fini, manzè jere m. Tout sa m bezwen manzè jere m. Yo, depi wè m pa byen a manzè, manzè se kriye fè moun vin sone m, fè o fè s pa k pale avè l bagay sa yo. Yo, yon sèl kou patnè m gade fanm kòmanse ap chanje, level kòmanse ap anfle. Paske e nan menm manzè te grandi. Tout sa m fè manzè kòmanse ap chanje, m chanje. Ya, nan menm manzè te li kòmsi, m pa di e mwen ki te pran vijinite l non, men tankou kon ekip eksperyanse avè m li fè yo. Yo, yon sèl kou patnè, gade m gade m wè fanm vin chanje sou mwen. Dènye bagay manzè vin fè m patnè, se yon lè m ap fè pil jalouzi, epi manzè al di, afè pou nèg m ap fè jalouzi a, epi manzè al di nèg la men tout bagay m di. Manzè vann mwen a patnè a patnè. Manzè vann mwen a misye. Tout sa m anpeche manzè fè, l al di nèg yo sa menm. Manzè trèt mwen a nèg yo. Kòm revè kisa manzè vin fè baz, nèg m pat konn vle pou l pale avè l la, nou vin, manzè vin renmen a patnè a sou mwen. E lè m vin kite a manzè nèt se lè sa manzè vin afiche l nèt a misye. Jiskaprezan la ap byen pase la patnè. Ah ou nan tèt, banm ba w koze k pi dous ki pi bèl la. M gon fanm la ki nèg on kameramann li renmen. Ah ah, li benyen foto. Banm di w wè fotografi nan moman la e jinekològ ou ye. Jinekològ yo ye patnè. Paske wè jinekològ pa fè pa manyen fanm pase fotografi nan moman la. Non manzè pa siveye renmen a misye menm non. On pèlen, on pèlen manzè ye monchè. Kòman sa te ye? Sak pase yo. Manzè avèm byen pwòp kòmsi nap byen pase, so manzè renmen a misye. Men m santi manzè son pèlen manzè ye. Manzè pa sipoze renmen a misye. Banm di w yon bagay, m pa pale fanm mal men dènye tan w la patnè, medam yo egzajere. Se pa pale mal li ye, so manzè pa sipoze renmen a misye menm. Mezanmi egzajere nan moman an menn. Èske fotograf la e zanmi w li ye? Monchè, se nou konn pale, nou pa tèlman zanmi nou konn pale. Èske fanm nan konnen w konn bay misye respè? Manzè konnen monchè, e sa m te di manzè se yon pèlen manzè pa sere renmen a misye. Vòlè yo ye, vòlè, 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 vòlè. Vòlè k ap mache. Pa de koz. Yo, mwen m p ap ba w manti men. Se kontwòl m ap mete. M konnen sa m ka fè kontwòl m ap mete. So, ou kite avè l la? Non bon, m poko kenbe prèv a la. Konbyen tan w gen a manzè Flanbe? Monchè, m pa gen anpil tan a manzè non. Nou ka gen yon de twa mwa pase m pa, nou ka gen yon de twa mwa, nou pa gen anpil tan. De twa mwa? Yeah. Bon ou konn manzè ase ou ta konnen si l bouzen. Kòman w fè konn manzè bouzen? Se pa se yon bouzen manzè. Ban m ba w sa k pase. Ou pa gen prèv? Ah, yo, zanmi ban m yon ti bagay. Se patnè m ou ye, m ka, mwen m konn tout reyalite yo. Gen de bagay yon fanm fè ou pa bezwen konnen nan, ou pa bezwen konnen nan anpil tan non. Pou konn se yon pèlen manzè ye. Ki prèv ou gen? Èske si w te fanm ou t ap fè kaka sa tou menm? Jamè, m pa t ap janm chwazi. Yo, depi m konnen yon nèg konn bay respè avè m, sa sèlman ka fè m goumen, sa sèlman ka fè m goumen avè w la zanmi. Fanm mwen fanm pa m. Non, m pa ka goumen avè w, ou pa gen prèv. Se yon pèlen manzè ye m di w monchè. Ou pa gen, fò w gen prèv pou konnen si manzè bouzen monchè. Yo, ou pa ka zanmi m, tande. Yon nèg ou pa ka zanmi m. Yo, misye kameraman se patnè m li ye. Madanm mwen konn gen pwoblèm la, kòmsi m te ka di w, moun mwen konn gen pwoblèm la, misye al fè foto mwen. Ou wè sa m di w lan? Tande! Men èske w gen prèv ke manzè bouzen? Èske w gen prèv ke li fòk a misye? Son pèlen manzè ye brother, pèlen manzè ye. Èske w te wè lè li fòk a misye a? Yo, plizyè moun di m sa, e m santi sa nan manzè. E depi sou mache manzè tou, koute a sa li, koute a son kòmsi, e sa tou. Bon, depi w di, ay madanm ou se pa w, se w konn madanm ou. Yo brother, sa m di la e sa li. Si w pa dakò anbake zanmi m. Dakò? Sa sèlman ka fè m pa pale avè w monchè, mwen m di w. Pa pale avè m wi. Ou pa gen prèv ke fanm bouzen, ou pa pale avè m. Mwen m konnen bouzen zanmi m, èske w ta fè l tou menm? Reponn non, ou tap fèl. Yo tande m di sa deja, m pa tap janm fèl. Patnè, wè si m te fanm, gon ekip bagay. Ban m yon ti dlo, a bon wap nève m la. A bon, a bon. M pa ka nève w. Non, wè patnè m ou ye, mwen m di w sa deja. Si w pa vle m gaye, pa pale de sa. Mwen m konn manzè se yon bouzen li. Paske wè renmen a kameramann nan menm. Yeah, yeah, yeah. Hello. Se m nan lakou la. Lakay ou, lakay ou, lakay ou. La wi, ok. Oh Jezi. Oh cheri, sa wap fè konsa? Dat ou vin la m rele w, m nan lakou la ou pa vini. Wap fè nan ok. Se on liv li ye. Ou pral fè sa nou di w fè a. Tande, ban m di w, gon bagay m pa konprann. De ki fanm w ap pale la? M tande w di madanm. Monchè, bon sa k pase. Dayè ou konn se yon mesye marye m ye. Mwen m se yon mesye marye, so ou konn madanm mwen pa isi, madanm mwen Etazini, ou konprann? Sof ke m gen ti dam sa kòmsi, dam nan fonksyone. On dezyèm mennaj. Alèz, on dezyèm men. Kòmsi, so, m gen vrèman vre men, kameramann nan men madanm mwen konn gen kòmsi gen ti batèm li, lè l vin fè batèm Ayiti. Misye konn ba w sèvis? Misye ap ban m sèvis kòmsi san kòb. Manman madanm mwen te mouri tou, se misye k fè foto pou mwen kòmsi gratis, bagay sa yo. Manzè konnen misye se zanmi m. Wè sa m di w lan, so, se sa k fè m di w sa k nève m nan, manzè pa gen dwa pran misye. Ah, manzè pa moun menm. Wè sa m di w, e, sof ke manzè konnen m marye sèlman. Manzè konnen w marye? Ya, manzè konnen m marye. Ah, men ban m di w yon bagay, si manzè konnen w marye patnè, epi li fè yon pa chat men, ou pa ka anpeche l non men, pa gen madan marye men. Yeah, bon. Non, pa gen pwoblèm. Ah, m te fin achte yon final nan men ti manmi sa yon lè. Ok, yeah. Monchè, manman madanm mwen te mouri men, misye ban m bon sèvis. Wè sa m di w, se sa pwoblèm m gen a manzè, se paske manzè pa t sipoze renmen a misye. Ou li konnen zanmi m. Non, manzè pa gen rezon. Manzè pa gen rezon. Sa fè lè m, m konn sa papa, m konn sa. Manzè pa gen rezon. M konn sa papa, ya. Ki bagay bon pou fè? Ebyen, ann travèse lòt bò nou. Ou al lòt bò a? M al lòt bò a, m ka alèz. Woy! Ah! Mama ankò? Gad on tenten mesye! E pa voye mwen avèk on dread? Talè. Mama, e nèg sa? Ki nèg li ye?